Li p ap ka ede w paske lajan ap la w ap di, lajan! Lajan! Lajan p ap janm toujou. Mwen se bonè, yo mèt rele nou arivis, vide lanmou sou mwen. Pete fyèl mwen. Pete fyèl mwen ak lanmou. Pete fyèl mwen. Hello guys, kòman nou ye? Se Pwekoni ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. So, jodi a mwen vrèman kontan, mwen kontan, mwen kontan paske mwen pote yon bon, yon bèl videyo pou nou. E m panse ki k ap enterese nou, ki n ap renmen. Ok? So, jan nou kapab wè nan tit lan, se 5 bagay ou pa sipoze kite kontwole vi w. So, avan mwen kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di nou abòne m yo, ki toujou avè m, ki toujou kanpe la, dyanm ansanm avèk mwen, m ap di nou yon gran mèsi. E ou menm tou ki fèk abòne avèk chanèl la, waw, mèsi anpil paske w te klike sou videyo m pou mwen menm te enterese w pou te kapab abòne, ok? So, mwen renmen nou tout, nou tout se pa m, nou tout se sè m, ok? Paske depi nou la ansanm avèk mwen, nou tout se sè m, ok? So, yes, nou pral kòmanse avèk videyo a, 5 bagay ke ou pa sipoze kite kontwole vi w, ok? Premye bagay ou pa sipoze kite kontwole vi w, se pase w, ok? Pase w, pase w se pi move bèt ki te ka egziste, ok? Pa kite pase w dekontwole vi w. Si ke w te fè yon bagay nan pase w, itilize l pou kapab fè mye demen, ok? Itilize l pou ka fè mye demen, men pa itilize l pou fè mal. Paske depi w ap itilize l pou fè mal, pou panse mal a tèt ou, pou di bon, m pa sipoze egziste ankò, ou m pa sipoze ap viv toujou pou sa ke w te fè nan vi w, ou wè sa w te fè nan vi w lan. No, pa panse l konsa, panse l pou fè pi byen, pi mye demen si Dye ve, ok? Men pa panse l pou fè mal. Ok, so, dezyèm bagay ou pa sipoze kite kontwole vi w, se opinyon lòt moun sou ou. Opinyon lòt moun sou ou. Paske nan lavi a, moun toujou gen opinyon yo sou ou, ok? Moun toujou ap di sou ou, moun toujou ap di sou nenpòt moun ou ye a, moun toujou ap di sou ou, ok? Espesyalman si w se yon moun ki piblik, ok? Si w se yon pèsonaj piblik, men bon, bagay gate nèt la, bagay gate nèt, ok, nan zòn ou ap leve, kote w ap leve, w ap jwenn moun di sou ou, kit byen ou mal, w ap jwenn moun di sou ou kanmenm, ok? Moun ki pa konnen w pa ka pale w mal, ok? Moun ki pa konnen w pa ka pale w mal, se moun ki konnen w ki pou pale w mal. Donk, pa kite sa yo kontwole vi w, ok? Pa kite yo kontwole vi w, se jis move on, fè, depi w kwè nan tèt ou sa w ap fè a, ou renmen sa w ap fè a, ou konnen ke l ap bon pou ou, so, pa okipe lòt moun, lòt opinyon moun sou ou, ok? Pa kite moun jije w, paske nan sosyete n ap viv, e pa nan sosyete n ap viv la, non. Like, an jeneral nan mond lan, moun yo renmen jije moun anpil. Donk, pa kite sa yo kontwole vi w, ok? So, twazyèm bagay ou pa sipoze kite kontwole vi w, se stop limite tèt ou. Yes, stop limite tèt ou. Tout sa w ap fè nan lavi a, toujou, like, pa rete, oh, m pa ka fè sa, non, m pa kwè m ka fè l. Non, pa rete m pa kwè m ka fè l. Jis di, wi, mwen ka fè l, ok? Wi, mwen ka fè l, and then go for it, ok? Ale fè l, eseye, pa jis chita di ou pa ka fè l, jis eseye, ok? Se nan esè la w ap konnen èske w ka fè l oubyen ou pa ka fè l. Donk, vwala, pa limite tèt ou, ok? So, katriyèm bagay ou pa sipoze kite kontwole w, jan m di nou an. Se relasyon, ok? Relationship. Ou pa sipoze kite bagay sa kontwole vi w, ok? Kèlkeswa mennaj, manman, sè, you know, mari, pitit, nenpòt li te ye, nenpòt moun li te ye a, ou pa sipoze yo kite kontwole vi w, paske, ban m di w, bat pou toujou abitye avèk moun nan avèk yon limit. Yes, abitye avè l avèk yon limit. Dekwa ke pou lè moun nan fè yon bagay ki pa sa, pou pa bay tèt ou twòp pwoblèm, pou pa vin, you know, pou pa vin megri, demegri, jan yo di mo a, e pou pa vin sanble avèk sa moun pa konnen. Come on, mete moun nan moun ou. M p ap di fanm ni gason, depi m di moun nan moun ou, se ni fanm ni gason. Mete moun nan moun ou pou konbat ansanm avèk lavi a, paske lavi a gen tout sa yo ladan l. Dènye bagay m pral di w la, ok? Paske bagay sa, kisa l ye? Anpil moun, m konnen anpil moun pa ka viv san li. Yes, tout moun, like, tout moun pa ka viv san bagay sa. Ok, paske se li menm ki manman penmba. Men, avan pou m di w li se manman penmba, reflechi byen. Ok? Kisa l ye? Se lajan! Wi, lajan, moun pa ka viv san lajan. Men anpil moun panse se li menm ki manman penmba. Non, se pa li menm ki manman penmba. Paske ou ka gen lajan anndan kay ou la, si w pa gen yon moun ki pou pran lajan, you know, tankou, egzanp, si ou malad, right? Ou malad, epi ou gen lajan anndan kay la ansanm avèk ou. Se yon moun ki pou pran lajan ki pou al achte yon medikaman, se yon moun ki pou pran lajan ki pou peye doktè, se yon moun ki pou pran lajan ki pou fè nenpòt bagay. Donk, pa okipe w de lajan ke ou genyen an pou w ap minimize moun, pou w ap di konsa ke moun sa pa nan kad ou, moun sa sesi, moun sa pa sela. Epi se yon jou se moun sa ki kapab ede w nan yon sitiyasyon lajan gen dwa pa ka ede w. Ok? Lajan ede w wi, men si w pa gon moun la ansanm avèk ou pou di men tèl kote lajan ye pou l pran pou l kapab ede w, pou lajan sa ka vin ede w, li p ap ka ede w paske lajan ap la w ap di, lajan! Lajan! Lajan p ap janm vin jwenn ou paske ou kite l kontwole vi w, ou pa gon moun la ansanm avèk ou pou kapab fè pran lajan pou ou. Èske nou konprann sa m di nou an byen? Donk, se tout 5 ti bagay sa yo ke mwen te vini ansanm avèk li pou nou, pou n pa kite pyès bagay sa yo kontwole vi nou. Donk, mwen swete ke nou te renmen ti videyo sa a. E si videyo sa a te enterese w, pa bliye abòne a chanèl la, like, kòmante, epi pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, mennaj ou. Ò, m konnen ou menm ou gen nenpòt 100 mennaj. Pataje l. Ou menm ou gen nenpòt 100 mari. Paske ou marye avèk youn Ayiti, ou marye avèk youn Sendomeng, ou marye avèk youn, like, tout kote. Ou marye avèk youn Kanada, ou marye, like, pataje l. Pataje l pou mwen, silvouplè, ok? Pataje l ak tout zanmi w, fanmi w. Ok, mes amours? So, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Nou konnen sa deja, paske se sè m nou ye, jan m di nou an, se sè m nou ye. Nou konn lanmou sè kòman l ye. So, sa vle di ke m renmen nou anpil. Bye! Mwen te kontan ke ou te gade videyo sa. Si w te rive la, di m, lajan pa fè bonè. Lajan pa fè bonè. Lajan pa fè bonè. Ok? Si w te rive jiske la. Bye! Pa bliye like videyo a, subscribe, epi men kòman ou pral abòne. Gade, gade. Men ni, bam. Bam. That's it, wi.